presize. Donk, toudabò, m salye laprès, m salye tout piblik la, entènot yo. M ap presize ke nòt ki te pran lari a, se yon nòt entèn ke bawo a te pataje avèk avoka ak avokat bawo Senmak. Donk, nòt la pa t piblik. Sa ka rive ke nòt la glise, kòm se le ka jounen jodi a, kote anpil moun pran malen plezi yo, chak mesaj, osinon nenpòt ki bagay, yo parèt pou pataje yo. Se sa k ap rive sètènman nan nivo bawo a, men nòt la pa t piblik, se yon nòt ki te konsène les avocats du barreau de Saint-Marc e ki te enterese le parquet de Saint-Marc. Jodi a, nan ki nivo sa ye? Èske lèzang sont arrondis? Bon, mwen kwè wi, paske te genyen yon malantandi ant sekretè de lòd la avèk komisè di gouvèneman an, relativman a prestasyon de sèman avoka ki te dwe prete sèman. E sa te debouche sou yon ti pwoblèm ant bawo a avèk komisè di gouvèneman an. E nou menm bò kote bawo a, nou te pran le swen, akote de dispans de plede nou te obsève, nou te envite komisè di gouvèneman an nan yon rankont nan biwo dwayen an. E sesi etan fè, yè, sou asistans dwayen an efektivman, nou jete tout kontansye yo. E pou la sauvegarde des intérêts supérieurs de la juridiction, e nou jwenn yon antant sou sa e tout bagay rekòmanse trè byen. Batonye, yon nouvèl ane jidisyè, kòman sa ye pou tribinal premye enstans Senmak la? Bon, kòm ou ka konstate l, maten an nou asiste avèk yon seremoni de prestasyon de sèman pou 3 nouvo jij denstriksyon. Se te nou menm bò kote pa nou kòm batonye, nou te swete, paske sa ap fè pati de jistis de kalite ke n ap chèche a. Jistis endepandant ke n ap pwone a, paske lè pou manda jij yo fini, pou jij yo renouvle, se toujou yon chantaj, se toujou yon pakèt pale anpil, e sa yo, yo antrene yon pwoblèm nan nivo aksè ke sitwayen yo bezwen a la jistis. Donk, mwen panse ke pou le moman, sa demare trè byen, piske avèk renouvèlman de 3 jij denstriksyon ki vin osi tribinal la, sa pèmèt ke dwayen an genyen ase de latitid a chak fwa gen yon plent ki vini, osinon yon komisè gouvènman transfere plent ba li, li genyen ase de jij pou li chwazi, pou li kapab distribye dosye. Donk mwen panse ke jiska prezan tout bagay demare trè byen. Nou swete ke aktè yo, chak moun jwe wòl yo, chak moun pran responsabilite yo pou ke nou genyen yon ane jidisyè ki plizoumwen respirant, paske sa fè anviwon 6 an depi ke jistis la li ajenou atravè tout peyi a, e patikilyèman a Senmak. Ki garanti paran yo ka genyen pou gen moun yo k ap koupi nan prizon, ki pa janm jije? E nou te tande pandan ane jidisyè yo te pale, ane sa a dwe diferan, men ane a li koumanse, li koumanse nan yon kesyon diskisyon, gen dispans de plede ki te pran. Lendi sot pase a la ta sipoze gen asiz ki fèt, yo pa fèt. Ki garanti moun sa yo ka genyen ke y ap pase devan jistis la? Bon, dispans de plede a se yon pouvwa ke bawo a genyen li menm. Li dispoze de pouvwa sa a. Li gen dwa, pou de rezon, ok, li chwazi li pran dispans sa a. E sa pa yon rezon ki pou fè ke moun yo pa jije pou sa. Okontrè, depi yè, dispans la leve apati de reyinyon an. Donk kounye a la, kapab genyen, keseswa se odyans kriminèl, odyans koreksyonèl, paske pa ka fè odyans penal yo san avoka. E se lalwa ki di l atravè latik 25, ki di ke yo pa kapab tande yon moun an absans de avoka li. Donk ou pa kapab fè odyans yo san avoka. E se pou rezon sa yo ki fè ke avoka a, kòm yon aktè, kòm yon eleman enpòtan nan fonksyònman tribinal la, ou pa kapab neglije l. Ok, ou pa kapab neglije l. E se nan sans sa a, mwen panse ke depi yè, apati de reyinyon ki fèt la, tout bagay antre nan fonksyònman nòmal yo, e ke moun yo kapab espere, kapab espere ke tribinal la pral fonksyone pou de bon. Paske mwen menm kòm batonye, e mwen di l nan diskou dantre a, mwen di ke ane sa a, m p ap pran ankenn arè de travay enjistifye. Ok? Paske mwen vle ke jijman yo fèt tou, mwen vle ke moun yo jije, paske sa ap pèmèt ke avoka yo, yo patisipe nan odyans yo, sa ap pèmèt yo plis pèfeksyone yo tou. Donk se pou m di ke se pou le byen de la jistis, se pou le byen de la jiridiksyon ke nou vle tribinal la fonksyone. Nan menm antre ane jidisyè sa a, ou te mande komisè gouvènman an pou l demisyone, paske daprè ou, ou te di depi jij Chéry demisyone, l ap demisyone tou. Di nou kòman sa ye, di nou kòman ou konprann komisè gouvènman an. Bon, pou listwa, se te jis yon rapèl. Panse ke komisè gouvènman an te konn di sa. Se pa paske bawo a mande fòmèlman pou komisè a demisyone. Donk si bawo a ta gen de rezon fòmèl ki pou fè komisè a demisyone, donk komisè a pa t ap ka fonksyone nan jiridiksyon an. Oke? E se pa konsa bawo a t ap annik di l de manyè vag konsa. Donk se jis yon rapèl, kòm komisè gouvènman te konn di si jij la ale, li prale. Donk bawo a te jis raple l sa. Donk li menm, e bawo a te di l ke bon kòm li se yon moun de konviksyon e de pawòl, donk li kap toujou fè pawòl li manifeste. Donk se nan sans sa a bawo a te mande pou komisè a demisyone. Antanke batonye, di nou kòman w twouve travay komisè gouvènman nan jiridiksyon an? Bon, travay komisè nan jiridiksyon an, fò m di ke travay komisè a se yon travay ki trase pa lalwa. Se pa komisè gouvènman sa a k ap vin di men kisa l gen pou l fè, men kisa l pa gen pou l fè. Se kòd enstriksyon kriminèl la ki di men kisa komisè a gen pou l fè. Komisè a gen pou l resevwa plent yo e de tout pèsòn ki estime ke yo leze nan pèsòn yo, oke, e sitou an matyè penal, pou komisè a gade plent yo, pou l gade e si gen prezonpsyon, si gen prèv, epi tou sa, komisè a li menm li kapab voye dosye a ale nan kabinè denstriksyon si se yon krim. Li gen dwa voye l tou nan koreksyonèl si l estime se yon deli, ok. Donk se travay komisè a sa li gen pou l fè. Donk komisè gouvènman an se pa yon moun k ap envante travay li gen pou l fè. Mwen panse ke dan lansanm, komisè Venson, etan done ke pandan tout peryòd sa yo la prèske pa genyen travay, tout moun ka konstate l. Donk ou gen dwa kapab mezire travay komisè a atravè sa l ye menm, ok. Donk mwen panse ke mwen menm kòm batonye, menm jan talè a mwen sot di jij yo, y ap jije yo pandan y ap jije lòt moun yo. Donk komisè gouvènman an tou, nou kapab gade ki travay li fè, oke, ki travay li fè, èske travay la satisfezan ou pa. La a mwen panse ke bò kote administratif la, komisè gouvènman an, e jiskaprezan se de bagay irepwochab dan la mezi ou pa gen tribinal k ap fonksyone reyèlman, oke, se kèlke ra odyans ki pran. Nou kapab remake komisè gouvènman an li nan lari a, akonpanye de lapolis, e y ap eseye chèche moun yo kwè yo repwoche de bagay, donk tou sa rantre nan kad travay komisè gouvènman an. Donk la ankò ou gen dwa mezire travay komisè a, keseswa a lonn oubyen pa mezi ke w vle a. Donk komisè gouvènman an, li pa yon moun ki tonbe di syèl, ok, se pa yon anj k ap aji, li sou tè a l ap aji, mwen kwè ke tout moun gen yon mwayen kèlkonk pou mezire travay komisè gouvènman an. Men w kapab di, bò kote bawo a jiske la, sèt yon travay satisfezan. Mèsi. Podium Magazine.